Donk, jodi a la, lè yon nèg di misye se inosan, se tris e absid. Ann fokis sou kesyon, e m te kapab rele Job Toussaint. Job Toussaint pran bal di kote nan afwontman avèk lapolis di kote de Leyogàn. Lè l pran bal di kote de Leyogàn, ozanviwon de inè di maten, y ap chache l, yo pa jwenn li. Aprè anpil kout bal. Tip sa ki tonbe a, ke y ap pale de li a, ke yo vle fè pran pou inosan, li pran misye sou motosiklèt, li rantre Leyogàn avè l, li rantre Fondèblan avèk li. Kote l te ye, w ap viv Matisan. Sa w ap fè nan espas sa a? Ou antre Leyogàn, e ou antre di kote de Fondèblan. Donk, si ou pran l, li pran bal, ou pa pote l nan komisarya, ou pa pote, ou pase Miragwàn, ou pase Tigwav, ou pase Grangwav, se anlè Fondèblan ou pran l, ou al mete l. E ke a chak fwa nou menm nou pwogrese anlè a pou nou pran nèg yo, nan patwòl nou an, misye deplase. Finalman, nou menm, sa n fè, nou al pase di kote de Lakolin pou n rantre Fondèblan nan yon lòt machin. Se lè nou rive anndan sou lòt machin nan, lè n kwaze avèk misye, aprè anpil filati, misye degaje l, li jete telefòn li. Dayè, fouye men l nan pòch li sèlman pou l pran telefòn li, se deja e dènye bagay pou l ta fè. Donk, jodi a, nèg k ap pale, k ap di l se inosan yo, yon nèg ki gen 3 pitit, li gen madanm, li gen pitit, l ap viv anndan vilaj, li gen manman l sou kont li, papa l sou kont li, li pa bòs ebenis, li pa kwafè. Kisa l fè kòm aktivite ekonomik? Vwa ke l ap pran yon bandi, yon asasen, li mete l dèyè motosiklèt li, li rantre lopital avèk li. Dayè, pou sa k fè yo pa pale de Job Toussaint e de misye ase y ap pale. Brèf, sa pa deranje nou. Yo di misye inosan, sof ke nou menm n ap toujou atake yo a boulè wouj. Men gen moun ki di li pa t ansanm avèk Job Toussaint. Li pa t ansanm avèk li. Li te akonpanye avèk papa l anndan lopital Fondèblan. Pandan misye rive lopital la, misye rele papa l, misye di papa l, mwen nan, e mwen lopital la la, e ou te gen yon bagay pou te vin fè lopital la, tou pwofite vini. Se misye ki t ap fè gad di kote de Job Toussaint. Se misye ki t ap souveye Job Toussaint. A chak fwa ke nou vini ak patwòl la, misye demake. Antèn misye yo gentan rele l, yo di l komisè a nan wout. Nou pa pran Job Toussaint, paske nou konnen kote l ye a, li deja pa ka deplase. Men sof ke, lòt tip la li menm, l ap fè mawonaj. Finalman, nou fè filaj, nou fini pa apreyande misye. Y ap pale se pou dam nan ke ou tire misye, dam nan ba w movèz enfòmasyon, ke antanke ou. Dam nan pa ban m movèz enfòmasyon. Dam sa se madanm yo gade li nan lapolis la. Se madanm yo gade li nan lapolis la. E wo gade sa. Wi, donk se madanm yo gade nan lapolis la. E wo gade nan lapolis la te bèl e byen prezan sou lè lye. Wi, ou konnen, ti mesye lapolis yo gen manke kran, gen bagay yo pa ka fè. Mwen menm sa ta rive m mwen menm. Ou mèt fè m konfyans, m ap reyaji sou plas. M ap reyaji sou plas. Donk, la kesyon y ap di ke misye inosan, yo ka toujou di ke li inosan. Men sof ke nèg k ap di li inosan yo, m ap di yo konsa ke, menm moun ki pa t al lekòl konnen anndan vilaj la pa gen inosan. Tout nèg ki anndan vilaj la yo se menm bagay yo ye. Nèg yo fè menm zak. Men gen gwo bri k ap kouri la ke ta sanble ke si yo ta transfere w e Kwadèboukè e pou moun Miragwàn pa leve kanpe, pou ou menm kouman w wè reyaksyon ke. Sa w di a la, li rete nan kapris minis lan. Pèsonn pa ka oze mande minis lan pou di minis lan men ki bò pou voye m. Sa rete nan kapris li. M se yon komisè gouvènman, m se yon sòlda, yo ka voye m tout kote. Dayè, si yo fè yon pakè anndan vilaj la, yo mete m, depi yo sekirize l, m prale. Ou prè pou ale nenpòt kèlkeswa kote? Si yo fè yon pakè, yo mete l anndan vilaj la, yo sekirize l, m prale. E m ap afwonte nèg yo, m ap peche nèg yo grenn pa grenn, m ap detwi nèg yo. Paske fòk nèg yo bay peyi yon chans. Donk, kontrèman avèk ti mesye, kèlke medya ki pou e kont mwen, gen pou mwen, gen kont mwen, ki di ke Muscadin te kapab fè sa k rele egzekisyon. Sèlman si yon tip gen pwoblèm avèk mwen, m rale zam mwen, m ko. Lè sa. Pou pale de egzekisyon, fòk gen yon konfli pèsonèl ant mwen menm avèk yon tip. Men yon tip ki se yon asasen, ki se yon kriminèl, k ap tiye moun Kafou Fèy, k ap tiye moun Matisan, k ap vòlè, k ap tiye dyaspora, k ap tiye prèt, k ap tiye pastè, k ap tiye jounalis. Jodi a la, si l vin nan Nip, m ka debarase peyi a de li menm. Donk Muscadin pa egzekite, Muscadin jis debarase peyi a. Debarase. E m ap kontinye debarase peyi a, sesi a boulè wouj. Men gon kesyon de prèv k ap pale la. Pa egzanp, yo di ou pa gen ase eleman de prèv, ou pa ka sèlman rive tiye yon moun pa rapò avèk sèlman yon moun E nan lagè nou ye. Se nan lagè ke n ye. Aprè lagè n a konte batay. Aprè lagè n a konte blese. Aprè lagè n a konte kadav. Afè prèv y ap pale a la. Èske sa pa febli w tou pou w ta dekouraje? Jamè pa. Pa pale pawòl dekouraje a monchè. Bon m fèk kare atake. Bon yè swa m fè nwit dèyè Lifèt. M fè nwit, m ap tcheke Lifèt. E si m te jwenn Lifèt, m t ap kite misye atè. Kiyès ki Lifèt la? Lifèt. Yè swa m fè nwit, m ap chache Lifèt. E si m te jwenn li, m t ap kite l atè. Lifèt la, e kisa l ye? Lifèt la se youn nan gang Leyogàn yo. Mwen nan ki te ansanm avèk yo. Se yo twa ki te sou motosiklèt la. Lè twa te sou motosiklèt la, yo met misye nan mitan. Youn t ap kondwi, m pa konn kiyès ki t ap kondwi a. Mwayennan, yo plonje anba. Donk, youn echape, li fèt la echape, bon, m aprann ke misye anba, yè swa m t al dèyè misye. Li pa sekrè pou pèsonn. Ale nan SDPJ, ale nan SDPJ, e Leyogàn, y ap di w kiyès ki defèt la. Y ap di w kiyès ki Job Toussaint an. Y ap di w kiyès ki tip sa k tonbe a. Ok. Donk, se pa gen inosan la? Non, negatif, pa gen inosan. Pa gen inosan. Pa gen inosan nan. Pa gen inosan pami 2 nèg ki tonbe yo. E si yo ta releve ankò, y ap retonbe ankò. Paske gen endis pou yo. Men gen papa viktim nan, youn nan moun ki ap fè anpil pledwaye sou li, pou li, pou sou rezo sosyal yo, kòmkwa ke papa viktim nan di gen yon avoka l ki rele w nan telefòn, ou di w pap ka bay mò a, yo mande w mò a, ou di w pap bay mò a paske w pa vle pou yo fè bagay mistik ansanm avèk kadav la. Èske se vre? Ban m ba l yon bagay, ki afè bagay mistik avèk kadav sa w ap pale la? Kot kadav 6 polisye m yo ki te tonbe anndan vilaj la? Kot kadav pil polisye nèg yo ap pede tiye e chen k ap manje kadav yo a? Donk m pap bay kadav yo. M klè sou sa. M pa, e pa pou rezon mistik ke m pa bay kadav yo. Donk se yon batay li ye. Jezikri di nan pawòl li, malè a moun ki met men l nan batay la, ki vire gad dèyè. M pa gen pou m gad dèyè, m ap kontinye afwonte san pè, san krent. Paske viktwa se pou nou. Si m fè bak, ki ka dyaspora yo? Si m fè bak, ki ka moun nan Nip? Donk Miragwàn pa piyay, Nip nan pa piyay. Tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la pral yon simtyè pou nèg yo. Pèsonn pa ka met nèg yo an konfyans. Yon nèg ou gen mikwo nan men w, w ap tande m, Edouard, m pa gen pwoblèm avèk ou, ou ka toujou pou, ou ka toujou kont mwen, sa pa deranje m mwen menm. Men pa met mikwo w la atè pou w al nan gang. Si w met mikwo w la atè w al nan gang, l ap mal pou ou. Si w met mikwo w la atè, ou pase nan Nip, l ap mal pou ou. Oke? W ap tape yo. A, depi w nèg, m pa bezwen konnen. Depi la e bandi li ye. Dayè ban m pale w, bagay la se yon kesyon de klan li ye kounye a la. Fò w di kote w kanpe. Ou ka toujou di ou menm bon ou kanpe nan kan bandi a yo. Se yon dwa w genyen. Men fò w pa fè pati de bandi yo. Ou menm Muscadin, nan ki kan w kanpe la nan moman nan ki n ap pale la jounen jodi a la kounye a? Kwa? Nan ki kan w kanpe? Men menm, m kanpe anfas bandi yo. M kanpe anfas bandi yo, m kanpe nan kan popilasyon an. M ap defann peyi a, m ap defann dyaspora a, m ap defann komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo. E sesi m di l ap tout bouch mwen, wo e fò, m ap kontinye atake nèg yo a pa de dinozò. M ap kontinye pwogrese sou nèg yo, m ap toujou kontinye fè echèk ak nèg yo, tout otan ke m la kòm komisè gouvènman. Èske minis jistis lan rele w deja pa rapò avèk ansanm de sa y ap di sou rezo? M pale ak ministè a chak jou. M pale ak ministè la chak jou. Sa l di w? E sesi, e sesi, non, afè pa m ministè la. E sesi, m pwomèt ministè la, w ap tande m, gen enfòmasyon avan menm. Avan menm wi. Ke yo efektye, m ap deja voye yo ba li. M gen foto nèg yo, m gen non nèg yo, m konn baz nèg yo. Paske m gen antèn sou nèg yo tout kote. Antèn mwen yo kiyès yo ye? E chofè machin yo ye, se chofè motosiklèt yo, se popilasyon sivil la n ap gade nan lari a. Kidonk, ou pa gen pwoblèm si yo voye w Kwadèboukè? Tout, yo mèt fè yon pakè, yo mete l anndan vilaj la. Depi lapolis sekirize l, bon m prale. M prale, m ap pwogrese sou nèg yo, m ap manje nèg yo. Komisè, kòman moral la ye? Pa rapò lè w ap gade, ou gen telefòn Android, w ap gade ansanm de sa y ap di sou ou, sou rezo sosyal yo. M fè plis tan nan lari ap travay. Pandan se tan y ap pale mwen, m fèk kare chache bandi yo. A pa m di w, yè swa m tcheke li fèt, m pa jwenn misye kote yo te di m li te ye a. Si m te jwenn li, m t ap kite l atè.